Bonjou, bonswa, sa va depan de kilè w ap gad videyo sa, ok? Bon, m pase la e pou m esplike nou kisa abòne yo ye mwen, ok? Lè n abòne chanèl mwen kisa n fè? Nou ankouraje m, nou ban m plis fòs, plis angouman pou m travay pou nou. Paske mwen lè m pase nwit yo, m ap panse pou nou, m ap ekri, m ap panse tout bèl bagay ki pou ede nou non sèlman nan fanmi nou, nan sosyete a e nan tout kote n pase. Tout sa ban m fòs ke pou m toujou travay pou nou. Ok? E m renmen nou anpil kòm nou konn sa fanatik mwen yo. E poutèt sa tou, m toujou kite yon link pou nou pa anba a. Non sèlman pou n abòne a lòt rezo sosyo yo, e pou plis ankò, m kite pati kòmantè pou sa n vle poze m kesyon pou nou mete l anba aprè sa pou m fè l pou nou. Travay avè nou, nou ban m plis fòs e avè nou m santi m pi byen lè m ap travay pou nou. Ok? Bon, yon lòt bagay ankò. Plis ankò, m ap di nou sa fanatik mwen yo, nou menm tou, kisa ki fè nou ban m plis fòs ankò? Fanatik mwen yo, nou menm lè n pase nou abòne chanèl lan, nou ban m plis fòs, jan m di nou an. E plis ankò, ke sa moutre m ke nou avè m. Non sèlman nou avè m, m toujou wè nou ban m yon pous, epi nou kòmante, epi nou pataje l. Lè n fè sa, n ban m plis fòs. E nou menm tou, lè yon lòt moun ap pase, li wè nou abòne chanèl lan, kounye a li menm tou l ap fè l, paske li wè la gon travay k ap fèt. Nou ban m plis fòs pou m panse, pou m ba nou ide, non sèlman pou timoun nou, pou tout moun lakay nou. Epi tou m konnen ke nou pa tèlman gen tan travay, m konnen nou yon ti jan kwense, men sa tou, sa pa enpeche nou toujou ban m plis fòs pou m travay pou nou. Gen de pafwa m pral lage prank, gen de pafwa m pral lage challenge, gen de pafwa m pral lage, kòm nou wè deja m kòmanse avèk yon feyton, gen anpil lòt bagay ankò m ap vin avè l pou nou. Men kisa, e nou pral ban m fòs, e nou pral ban m ankouraj pou m fè sa pou nou. Paske m toujou kite kòmantè a ouvè pou nou poze m kèlkeswa kesyon n vle poze m, paske m la pou m reponn a tout sa nou di m e tout sa n vle m fè, kòman pou m amelyore, e m la m disponib pou tout sa n vle. Ok, mèsi. Ok, anpil love pou nou. Ey poko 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 nou pap fin gad videyo a la epi poun pa ankourajem pou plis ankourajman silvouplè peze bouton subscribe la. Yeah subscribe oubyen s'abonner pezel. Peze ti klòch la. Ok ti klòch sa la men ni men ni depi w fin pezel la ou pap rate pyès lòt videyo map pibliye ok depi w fin fè sa yo la kounya la ou ankourajem travay plis pou ou.